Salut, bonswa tout moun, non pa m se Fanel Jean Félix. Mwen ansanm avèk nou nan Nova TV Show kote mwen pral resevwa frè Mario nan yon bèl entèvyou jodi a. Avan nou ale pi lwen, an nou gade tèm emisyon an. Mèsi avèk ou menm ki rete branche avèk emisyon an. N ap raple ou sou Nova TV Show. Bonsoir frè Mario. Bonsoir Jean Philippe. Frè Mario, èske ou kapab prezante w nan yon minit avèk gran piblik la pou nou silvouplè? Ok, non pa m se Jean Romario, non atis mwen se Frè Mario. E m santi m kontan paske ou te kapab envite m nan emisyon an jodi an pou m kapab la. E m salye nou tout k ap gade emisyon an la. Mèsi. Raple nou non ou ankò Mario. Non pa m se Jean Romario Saintil. Non atis mwen se Frè Mario. Mèsi, nou pral fè yon bèl emisyon, yon bèl al pale ansanm avèk ou jodi a. Se yon plèzi pou nou menm tou pou nou genyen w nan emisyon Nova TV Show jodi a. E n ap raple w tou, ale kounye a al abòne avèk chanèl la. Ok, frè Mario, nou kontan toujou ou ansanm avèk nou. E fin fè yon ti pale nou kounye a, fè yon pale avèk piblik la de kòman ou te kòmanse karyè w, kòman ou fè fè chwa sa, jwe mizik, kisa Mario ap fè kounye a. Ok, pou m byen di nou, e m leve Avni Kristòf. M te leve ansanm avèk yon bann jèn mesye, epi nou te vin fonde yon gwoup ki te rele Wilkemp. Epi pandan n fonde gwoup ki rele Wilkemp lan, epi nou te kòmanse Nou te konn pale anglè? Nou pa t tèlman konn pale anglè, ou konnen. Nou te chante an anglè? Wi, nou chante an anglè. Ok. Bon, nou chante an anglè. Men, kounye a la, premye mizik nou te fè ki rele Just yon apèl. Men lè nou fin ekri mizik sa pou n al nan studio, nou pa t gentan jwenn posiblite pou nou te vin al nan studio an. Epi, lè nou vin jwenn posiblite, chèche, mande èd, epi nou vin jwenn kòb sa pou n al nan studio a, nou t al nan yon studio ki rele, ki nan Dèlma 33, e m bliye non mèt studio sa nan moman an la kounye a la. Ok, frè Mario, m konnen w fè mizik evanjelik, se mizik w ap chante pou Bondye. Mario se kretyen, pa vre? Pou le moman, m kretyen. Paske nou gentan fè plizyè mizik nan gwoup la. Mwen menm, m t ap travay nan studio. E se m te konn pran vwa bay, m te nan yon studio Nader J Music, e ki te nan avni Christophe la menm. Kounye a la, mwen, pandan m vin kite Ayiti, m vin antre Sendomeng. Epi kounye a la, m wè gen kèk bagay ke m vin pa renmen ankò. M pa vle tankou chante pou paran ankò, epi m vin chwazi konvèti. Pandan m vin konvèti an, e m batize, gen lòt bagay ki dèyè anplis toujou. Ah, ok, ok. Men kòman karyè a te kòmanse, ou te fè Just Appel, kòman sa te rive sou piblik la? Premye mizik nou avèk gwoup Wilkemp lan te rele Just yon apèl. Men se yon vrèman yon mizik ki te rive sou pèp la anpil. Enben se menm Just yon apèl sa ki te fè nou fè plizyè lòt mizik ankò antre nou menm Wilkemp lan. Epi pandan n ap fè mizik, n al lekòl tou. Epi gen ki gentan fini lekòl, gen tou ki fè lòt bagay. Epi kounye a, pandan nou vin, tankou ou konnen, nou menm pandan n ap viv, nou chak gen pou n fè vi pa nou. Menm ke ou te wè n ap viv avèk manman nou, papa nou, nou chak gen pou nou fè vi pa nou. E sa k fè pou lemoman mwen menm m kapab la e gwoup Wilkemp lan la, i nan kè mesye yo. Men mwen menm m konvèti, m vin pa chante nan gwoup Wilkemp lan ankò, men nou menm nou toujou la paske se yon frè nou te ye. Ok, se trè byen. M kwè gen anpil evanjelik k ap gade w la, gen anpil moun yo di yon nouvo moun vini nan mond evanjelik la pou vin chante, m panse moun sa yo ap kontan anpil. E kisa k te aple w menm vin fè mizik evanjelik? Ou te pèdi yon, ou te pèdi yon fanm, ou te gen yon ti pwoblèm bagay sa yo? Non, ebyen. Oubyen si w te fou? Ah, m pa fou, m pa fou. Men kòman? M vin fè mizik levanjil la. Paske ou konnen m te toujou konn ap fè mizik. E m te gentan, pandan m te nan gwoup la, m te gentan vin gen plizyè mizik an solo pa m. Men, mwen, m renmen mizik depi lontan. Depi lè m timoun, m renmen mizik. E sa fè, pandan m vin konvèti, m batize. Epi mwen menm, m chwazi fè mizik levanjil. Paske si m konvèti, m batize, dja m nan yon lòt mond pou lemoman. Enben kounye a m ap chante pou m bay Bondye glwa, m p ap bay Satan glwa, m ap bay Bondye glwa. E sa k fè kounye a m toujou la pou m chante. E m panse. Premye mizik m fè pandan m konvèti la, se ansanm avèk madanm mwen tou. Oh, ou marye, ou marye? Bon, m marye. Ok. M se yon mesye marye. Ou se yon mesye marye. Ki vle di m ka rele mesye Mario. Ou ka rele mesye Mario paske m marye e m apèn tou gen 1 an maryaj. E si w al gade videyo an ki rele Nan prezans ou, w ap wè se mwen avèk madanm mwen ki fè l. Oh, ou chante ansanm avèk madanm ou. Mwen ak madanm mwen. Ok, men sa ki aple w chante ansanm avèk madanm ou, paske m konnen fanm ayisyèn yo pa tèlman twò renmen chante. Ah, men sa k vin fè m chante avèk madanm mwen. Pandan m fin marye avèk madanm mwen, madanm mwen te konnen m te atis tou, lè m vin kontre ansanm avè l. Epi, pandan li vin konn sa, men m toujou ap ekri chan. On lè li di m, ah, m anvi chante avè w. Men, m te toujou di, depi m marye, men kòman m ap ye avèk madanm mwen. Lè, pandan m potko marye, m di depi m marye men kòman m ap ye ansanm avèk madanm mwen. Sa vle di, kenenpòt bagay, m ap toujou met tèt ansanm. Sa vle di m te nan mond mizikal la, m vle pou madanm mwen te patisipe ansanm avèk mwen. Ebyen, vrèman vre, Bondye te fè nou reyalize pwojè sa, ki se nan studio Melody Sound Studio. Bon, se bèl bagay. M panse ke nou pral tande l. Ok, ok. Men kisa, kòman w wè yo akeyi w nan mond evanjelik la avèk mizik ou yo? Bon, se bèl bagay. M santi m santi m kontan. M santi m te manke. Paske vrèman, mwen menm, m fèt nan advantis. Men w konnen, menm jan m te di w, e chak moun gen pou yo fè wout pa yo. Se sa k fè m te vin chwazi al fè mizik, m te kite advantis lan, m al fè mizik rap. Epi konnya la, men m te still toujou renmen mizik pandan m ap fè, pandan m ap, pandan e m vin kite, m fin chite nan advantis, m ap fè mizik, epi konnya m vin konvèti, konnya m ap fè mizik toujou. Ok, men kisa w pote pou moun yo kounya la? Èske w vin anonse moun yo yon bagay, èske w gen yon pwodui, èske w gen yon, sa w genyen pou moun yo kounye la? Bon. Kòman w ap travay, m te kapab di, pandan moman karantèn nan la, nou nan kowonaviris, ou konnen maladi sa? Èske w lave men w anpil? M lave men m anpil. M pa vle w bwè ti dlo m yo la nèt. Sa, e pa mwen w ap lave la, e dlo w ap bwè. Non, nou oblije. Fò nou bwè dlo, maladi sa mande fòk ou bwè anpil dlo. E sa ye. Epi fòk ou lave men w trè trè souvan tou. E sa. Mario, wi, rakonte nou, kisa w ap fè, sa w ap prepare la pandan moman karantèn nan, pandan moman gen kowonaviris la? Pou le moman, ok, m ap prepare yon demo. Men avan demo an, mwen gen yon mizik ki gen pou l sòti. E l ap gen feat sou li ki se Sè Alexandra, pitit pastè legliz kote m mache an, avèk Siyou Blaze. Siyou Paradox. Madanm ou pa chante ladan? Non, mizik sa madanm mwen pa chante ladan. E demo a? Demo a, madanm mwen ap sou li kanmenm. Ok. E kòman demo a ap rele? Kòman mizik ou pral sòti ap rele? Nou deja ekri l? Bon, pou le moman, m poko bay demo a non. Non an nan tèt mwen, men m just poko vle pibliye l. Paske konsa m ka fin di men non m ap rele l lan, epi m vin gon lòt ide m rele l yon lòt non. Se sa k fè m poko bay non. Mizik m gen k ap pral sòti pou le moman la, l ap rele Mèsi. Mèsi. W ap pral remèsye kiyès ladann nan? M ap remèsye Bondye. Mario, èske w gen anpil sponsò pandan w antre nan mond evanjelik la? Ah, sponsò pa m e madanm mwen. Ok. Avèk Bondye ki anwo nan syèl la. Men èske w ap travay? Bon, ou konnen, nou fè degaje. Nou degaje nou kanmenm ase byen. Ok, trè byen. Ebyen, frè Mario, m te kapab di sa ou, ki diferans ou fè antre mond evanjelik la lè w ap fè mizik ladan e deyò a, jan yo di a? M santi m gon fòs pou m chante pou Bondye, pou m bay Bondye glwa. M santi e m pi byen. E m sonje lontan lè m te konn ap fè mizik deyò a, lè m pataje, m te konn jwenn plizyè moun ki di, poukisa m pa chante pou Bondye pito? Ebyen, pou le moman m ap chante pou Bondye, m santi m vin gon fòs. M santi m pi byen. Ok. Frè Mario, nou pral antre nan dezyèm pati emisyon an. Dezyèm pati emisyon an, se kote ke nou pral poze Mario repons kout, kesyon kout pou li reponn nou kout tou. Kounye a nou antre nan ribrik kesyon dirèk. Kameramann nan lage. Frè Mario, Nou pral poze w kèlke kesyon. Konbyen kesyon w ta vle nou poze w? Konbyen w poze m, sa w vle. Chemiz oubyen mayo? Kiyès ou pi renmen mete? Chemiz. Ou ka di nou ki pi vye eksperyans ou nan vi w? Pi vye eksperyans mwen. Mario, frè Mario pa gen vye eksperyans. Ki laj ou? Bon, m gen 25 ane, m fèt 1995. Plis konbyen tan ou te fè andeyò? Tout konte nèt. M kwè nou pa kwè Mario non. Kijan yo rele madanm ou? Madanm mwen Madanm mwen rele Angelina Etienne. Waw ke bèl non. Konbyen tan ou genyen depi ou batize? M gen yon ane pik batize. Konbyen fwa ou benyen pa jou? A M benyen, m benyen. Ok, misye pa konn konbyen fwa. Ki dènye fwa ou goumen ou goumen? Oh, bagay lontan depi lè m te lekòl wi. Bagay lontan. N ap sonje kesyon an, li gen 25 an. Ki dènye fwa ou al lopital? E sa w te genyen? M pa sonje non. Ou fè tès sida deja? M poko fè l non. Kisa w ta renmen yon moun ki legliz fè? Kisa m ta renmen yon moun ki legliz fè? Ok. M ta renmen yon moun ki legliz mache sou lòd, sou selon pawòl Bib lan. E ki dènye fwa w mastibe? Mastibe. Depi depi lè m fin marye a m pa fè bagay sa. Ok. Ou genyen la. Konbyen fwa m ap wè kesyon yo, ban m gade. Konbyen tan ou genyen depi w ap viv Sendomeng? Fò m m nan 4 ane epik. Ou gen fanm deyò? Non. Konbyen fwa ou twonpe madanm ou? Ou pa sonje? M pa sonje. Ok. Mèsi, mèsi. Ou reponn anpil kesyon yo. Ban m wè. Nan ki klas ou rive lekòl? Bon, M rive nan filo, men m pa t fini, m gentan vin isi, se sa ki fè m pa t fini. Ok. N ap raple w, Repiblik Dominikèn ou ka fini tou. M gen pou m ale tou. Ok. Frè Mario, nou kontan, m panse moun yo ap ba w pwen si w pase Si w pase kesyon yo, y a pibliye sa anba kòmantè a. Pa bliye n ap swiv emisyon Nova TV Show. E se yon emisyon nou fè chak lè lide nou di nou. E pa vre. Nou fè emisyon sa a chak lè nou gen yon moun serye tankou Mario pou kapab vini kòm envite. E n ap envite nou like paj la, abòne pou nou kapab jwenn bèl entèvyou konsa tou. Ou toujou sou Nova TV Show ou ap swiv emisyon an. N ap swiv entèvyou a. Nou pral fini avèk emisyon an. Nou nan dènye pati a. Nou pral wè kòman èske Mario konn chante vre, poukisa moun yo renmen Mario konsa. Frè Mario, nou nan dènye pati emisyon an, jodi a nou pral wè kòman Mario chante. Fò nou tande Mario k ap chante nan emisyon an. Ou pa ta renmen sa? Pa gen pwoblèm. Ok, ou pral ba nou yon esè. Mario, nan tout mizik ou ekri yo pandan w antre nan mond evanjelik la, èske w kapab ba nou yon ti apèsi sou youn ladan yo? Kisa tankou ou vle tande? Bon, an jeneral m pa konnen tout mizik Mario ekri yo an jeneral, sa l chante yo. M kwè ke ou genyen nan tèt ou youn nan bèl, youn nan mizik ou fè yo pou chante youn pou nou. Ok, sa ki sòti deja? Wi, nan sa w sòti deja. Ok. Mizik ki rele Nan Prezans Ou ke m fè ansanm avèk madanm mwen. Ke madanm mwen chante refren an plis bagay mwen epi mwen menm m rap m kapab ba w pati pa m nan tou. Egzakteman, nou pap gen pwoblèm. M di, M met lafwa nan ou, lè m tris Senyè jwenn lajwa nan ou, tout moun te vire ban m do kannòt vi m pa fon pa e m jwenn van e m jwenn vwal nan ou, nan prezans ou m pa fè, nan dènye tan m pa pè, menm lè kout zam ap tire gwo van ap soufle de men m anlè m ap loure m pa kyè. Ooh bat bravo bat bravo m panse nap bat bravo pou Mario la bèl bagay bèl bagay ok Mario nan tout mizik ou chante oubyen ou ekri kiyès ou pi renmen? Bon m renmen tout m renmen tout Kiyès ou wè ki ou pi renmen oubyen sa k plis rive sou piblik la? Mizik ki pral sòti la, ki rele Mèsi a, se yon mizik ki vrèman bèl anpil. Èske ou ka ba nou yon ti apèsi tou piti ladan? Pa bon ti kal. Ba nou yon ti kal non, ba nou yon ti kal non. M panse moun yo e pati sa pi renmen. Nwit yo te long, menm etwal yo pa t parèt, lalin nan pa t la, m te pou kò m, pwoblèm yo te vin pa pakèt, m t ap swiv yon vye wout, m te avèg, men m panse m te wè ke tout moun, lè m bre m te konn di m bèl, kont pawòl ou m te yon rebèl, dyab la te ban m tout kalite plezi jis yon fason pou m ka ret pwèl, li te anbwouye lespri plezi, se paradi l te vle m konpwann, men w vin pran mwen anba grif li, malgre grif li yo te long, ou soti avèk mwen san m pa grife. E kounya m pa pou kò m. Menm lè dyab la chaje kòn si l atake m l ap jwenn ap dife. Ooh kite rès la, kite rès la pou non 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 non. M panse nou tout n ap tann album sa k pral soti, nou pral tann mizik sa an jeneral, single sa k pral soti de frè Mario. Anfèt nou ka di nou te kontan genyen frè Mario nan emisyon an, men frè Mario èske ou genyen m te kapab di kèk moun ki te apiye w pou vin nan emisyon an la, ki pou te ba ou kèk enfòmasyon, ki te fè w jwenn ansanm avèk nou, ki te fè nou jwenn avèk ou. Men èske w gen ou pa gen sponsor, men m panse w ka remèsye kèk moun. M ap salye manman m ki se Hermite Pierre, m ap salye papa m tou. E m ap salye Wiskey, Enel Etienne ki toujou la k ap ban m bakòp. M ap salye pastè mwen ki se pastè Alexis Toussaint. M ap salye tout moun an jeneral k ap. Pa gen sponsor men m panse w ka remèsye kèk moun. M ap salye manman m ki se Hermite Pierre. M ap salye papa m tou. E m ap salye Wiskey, Enel Etienne ki toujou la k ap ban m bakòp. M ap salye pastè mwen ki se pastè Alexis Toussaint. M ap salye tout moun an jeneral k ap gade m la tou. M ap di mèsi.